sa di. Misye fè youn nan pi gwo erè nan vi l, nan karyè politik li. E l ap peye sa trè trè chè. Paske Jean Charles se yon opòtinis e l fè sa a plizyè repriz. Men nan nivo sa jodi an, li vin twòp pou li. E sòti Arab la, l pa inosan. Se yon mesaj yo bay Arab pote. Arab pote yon mesaj. E mesaj la li ale nan sans pou l ale. E kòm Jean Charles gran timoun la konprann. E gon zanmi te di sa yè wi e Jean Arthur depuis Canada. Misye di Moy fò l pridan. Fò l pridan. Alò w panse, e sa m t ap di moun yo mwen wè anvi lapide m sou rezo, se paske n manke dimansyon pou n konprann. Se le fanatisme k ap mennen n. Kòmsi gang, nèg ak zam deside yo chanbade yon pouvwa. E yo ankò te sou pouvwa yo. Ki di Ariel, di Barbecue, di Izo, di Tilapli menm moun yo. Ok. Kounye a yo menm ankò, yo deside pou yo mete zanmi yo nan kanpe lwen. Alò w panse kounye a yo pral dakò ba w pouvwa a konsa konsa? Kèlkeswa nèg k ap vin dirije la a, li oblije negosye avèk ces criminels armés. Pwen bar. Kèlkeswa moun li ye a. An kòmsi nivo nèg sa yo pran la w panse yo pa fè pè? Bon lapolis, polisye t fòme nan akademi ap kouri pou yo. Gon sòlda FADH ki mouri la wi, ki pran bal wi. Sou channmas la la wi nan baz yo wi, ou pa konn sa w menm. An kòmsi polisye ap kouri pou nèg yo. Kounye w menm sivil ka derandan w, ou panse w ka vin la, w panse w pral dirije, kounye a tout nèg gentan ap voye pwopozisyon, e pa la m ap li yo, mwen m pa nan blòf ak pèsòn. M wè tout nèg tonbe ekri m, voye pwopozisyon sesi, pwopozisyon, tout se yon pakèt opòtinis. Yo pa reflechi anyen pou peyi a. Yo tout ap chèche ouvèti. Depi yo wè gon espas, yo floup, yo glise tèt yo, tankou koulèv. E m te di l yè gen moun ki mal konprann ni. Mwen di ke se pa akoz bèl tèt zèb pou m mare bèt mwen pre falèz. Kounye a, si yon nèg ta dakò pou m al kolabore avèk des gangs armés, ou krache sou tout travay m ap fè depi 4 an nan peyi a wi. An kòmsi mwen fè yon emisyon, mwen konstate youn nan gwo pwoblèm peyi a se lensekirite, nèg ak zam k ap teworize moun, kidnape moun, tiye moun, pandan nèg yo di y ap fè revolisyon, yè yo kidnape 3 sè, 3 relijye nan plèn nan la, ou pa konn sa w menm? Yo kidnape 3 moun legliz katolik ayè. Yo nan men yo la aktyèlman, pandan poul boukannen, l ap di yo nan non viv ansanm, moun yo te kidnape yo ap libere, pandan y ap mande libere sa yo te kidnape e yo kontinye ap kidnape nouvo. Kisa w vle di m la kounye a? Sa di kounye a w di m pou m al kolabore a nèg sa yo, dakò, wi, yo pran pouvwa, paske, paske. Di sa w vle. Al sipòte ces gangs criminels, ces terroristes, se krache sou travay mwen an, ki se yon travay de dénonciation. Theriel anti-gang, pran sa, hein. Ti blofè ki Florida a ka pale koze kredi, ka vin kòmante, TT anti-gang. W ap pwomote gang ou rete pou kont ou. Men pa vin anba pòs mwen ap vin defann gang, o sesi, sa w pwopoze w menm, w ap kritike, viv ansanm. Viv ansanm ak gang? Enben mesye, si nou tout nan gang, dakò n se chèf gang, men mwen m TT, mwen anti gang, m pa ka nan gang. Ebyen sa k pase kounye a? Mòy gentan fè yon pike devan, bloup! Li lonje bagay li. Kounye a ou wè nan entèvansyon l li di ke, oh, menm a ènmi jire l, li dakò konpoze pou l ka sove peyi a. Kidonk l ap pale ak Guy Philippe. Enben ekoute, sa k pase? Kounye a, le camp oubyen le clan ou l'équipe de Guy Philippe, via Arab, yo bay frap la. Baw! Yo di Mòy, s on opòtinis ou ye. Ou wè batay ki la, se batay gang yo l ye. Sa di si w pa nan gang, pa rantre la. E sa pawòl la di. E pale franse, m pral fè n tande wi. Se sa pawòl, li di ou wè batay ki la, se batay gang li ye. Donk si w nèg ou pa nan gang, pa vin rantre la, pa vin rantre la ditou. Pa vin rantre la. Se mouvman gang k ap fèt la. Gang o pouvwa, gang chase gang, gang ap pran pouvwa. Pa gen ankenn moun serye t ka vin dirije la nan sikonstans sa a sanl pa chita poul boukannen. Sanl pa chita ak Izo, Ze, Ti Lapli, Bougòy, Krisla. Tout chèf gang yo nèt. Kounye a yo pral mande ministè afè sosyal, ekonomi ak finans. Yo pral mande bank santral, APN, dwàn, tout bagay nèt. E ou pa ka pa ba yo l. Sa di, si n livre peyi a ak gang, dakò sa. Men pa vin pale sou kote, OTT, sa w pwopoze w menm, kounye a se inite, inite. Kòmsi nou panse mwen menm Theriel Thelus, m pral dakò pou n ap pale m de amnisti pou sè kriminèl. Guy Philippe nan yon deklarasyon l te di sa wi. Ou pa, m pa nan amnisti ak gang sa yo. E m ap mande komisè Muscadin pran anpil prekosyon. E gen vye pawòl k ap pale sou ou nan lari a. Atè a pyeje. E nèg sa yo, se jan komisè Muscadin te di a. Se yon fos komin pou n fouye, pou n lage nèg sa yo. Pa gen amnisti pou sè kriminèl zame, teyoris, ki anpeche pitit pèp la fonksyone. Gon grangou Ayiti, anpil moun k ap pale nan dyaspora, chita dèyè yon telefòn, pale koze kredi, yo pa gen yon poul Ayiti. Oubyen gen anpil tout pati ki fèk pati nan Biden tou, gen anpil dat pati k al Chili. Anpil, m wè mesaj yo, gen anpil ki sou Chili a la. Gen anpil la fanmi yo Ayiti k ap trennen. Yo poko menm sou anyen non. Se yo t pi cho devan bann. Gon grangou Ayiti nan moman m ap pale la. Kwadèboukè an patikilye, nèg yo kase tout bank, tout biwo. Menm yon ti transfè ou pa ka resevwa. Menm si w gon ti kòb labank, bank pa bay plis ke 100 dola, labank, li pa bay plis ke 100 dola. E se pa tout ki louvri. Nèg yo kase bank, kase biwo, kase tout antrepriz. Eben, pandan m ap pale la, gen kote menm dlo pa gen nan kay pou moun bwè, pandan m ap pale la. Si nèg yo te serye ak mouvman yo a, se pa pandan m fin di l la pou yo al tante fè l non. Depi menm kote, depi lè nèg yo te fin pran kontwòl penitansye nasyonal, yo libere tout moun sa yo. Nèg yo pran kontwòl yon pakèt komisarya, Izo k ap kontwole tèt palè nasyonal, sa di misye gentan pwouve l gen kontwòl palè a. Ebyen, piske n di n ap fè revolisyon, se Ariel nou pa vle tounen, nou gentan chase Ariel epi nou tou pran kontwòl palè nasyonal. Epi nou tou enstale n nan primati. Lè sa m t ap konprann mouvman nou an. Men e pa t sa n te fè. Se sou blòf nou ye. Lè n al tire nan ayewopò, n al chèche yon etikèt teyoris. Paske ayewopò la se yon ayewopò entènasyonal. Sispann blofe moun ok. M te di n sa talè dayè. Ki kote Ariel rete? Ariel se vwazen Vitelòm li ye wi. Sou ki baz, sou pretèks ke wi lapolis se li k ap pwoteje Ariel men se djòb li lapolis pou l pwoteje vip. Epi sib la se tout komisarya, sib la se tout prizon etc. Alòske Ariel ki se vwazen Vitelòm, menm yon peta pa tire nan zòn li. Epi nap pranm pou enbesil, epi nou menm nou sou rezo, nou dèyè yon telefòn, wi, TT, viv revolisyon, ki revolisyon? Nèg, chak nèg ap fè djòb yo. Gen des analiz m pa fè yo, e paske m estime tèlman gen pwoblèm wi. Ban m bon egzanp ki senp. Ann retounen nan jenèz kèk bagay. Poul boukannen afiche l kòm yon jovenelis. Otomatikman poul boukannen kapab anfas Ariel ki gen non l site nan asasina Jovenel. Gen posibilite. Malgre a plizyè repriz misye negosye ak pouvwa a, sitou nan kestyon blokaj Varreux a. Menm si w wè l ap plede, l konnen se mantò. Se li menm an men pa l ki te resevwa 10 milyon de goud. Alòske nèg yo te mande 70 milyon alepòk. Se ke m te toujou denonse. Dezyèm bagay, chen mechan nan plenn, se timoun ekip Martine Moïse. Suivez mon regard. Martine Moïse égale Claude Joseph. Mentnan, Gen de non m chwazi pa site. E yo fè silans, yo poze nan politik. Sa vle di ke si m ta fè yon konsiderasyon, e se pa pou 100 rezon, ou wè lè Ti Lapli ap denonse bagay kesyon G9, li di w se kesyon pouvwa. Sa vle di ke pa bliye fenk gon òdonans ki sòti la. Gon pakèt non moun ki site. E puiske se Ariel ki o pouvwa, se nòmal, moun sa yo, yo pwente yo di dwa. Yo ka otomatikman anfas Ariel. Si kabouyay pete nan peyi a la, ebyen, tout moun sa yo, yo te rele bagay sa yo, gen posibilite pou dosye sa yo tou fèmen. E dayè, se lòt dosye n kenbe, dosye jistis la, sa fè kèk tan n pa pale de li. Men m pa rantre la, ou konn poukisa m pa rantre la? Paske m wè m gon sosyete ki tèlman gon fokis ki kwè ke yo ap fè revolisyon, alòske m wè se pèp la nèg ap fè kouri al kache. Se pèp la m wè k ap kite kay yo, k ap kontinye al kache lòt kote, ki pa ka manje. Alòske revolisyon yo di y ap fè a, palè a kanpe ap gade yo, primati kanpe ap gade yo, bèl pisin Ariel ap benyen nan misyon anlè a la kanpe ap gade yo. Ou konprann sa m di w? Anyen pa rive. Epi kiyès k ap kouri chak jou? Mas pèp ki pa ka manje a. Sa fè m reflechi. Mon sitwayen.